Bon, mi lane sa, men kòman yo fri mi lane sa. Bon, pou m byen di nou, mi lane sa se yon pou moun, pou Ayisyen ki pa konn sa m ap, pou Ayisyen ki pa konn sa k rele mi lane sa. Mi lane sa se yon vyann ou pran, ou woule l nan farin pou w kapab fri l. Kisa k farin nan? Bon, an nou di se pen. Pou fè pen, fò se ansanm avèk farin nou fè pen, ebyen, pen an, pandan yo fin fè pen an, ebyen, yo pran pen an, yo fè l fen, yo fè l tounen, yo fè l tounen farin ankò, pen an. Apre sa, yo pran vyann nan, yo woule l ladan. Men, pou fè l, fòk ou mete ze nan pen an, bat li pou l kapab kole nan vyann nan. Sa di, men kòman l ye. Sa rele milanesa. Bagay sa a, se bagay italyen. Wè, m pral montre nou sa m gentan fri deja. Se sa m gentan fri deja. Men ak kisa ke m pral manje l. Wè, tomat. So, mete l la. Kontinye. Milanesa, se bon bagay. Ou kwè bagay bon sa? Milanesa bon, ok, m pral ogmante volim dife a paske li vrèman, e, m te ka di sa. Ok, la, volim nan ogmante. Pral byen pase la. So, wè, bon, montre nou, bon, bon kantite ki vrèman. Hola. Ok. Milanesa. Ou kwè manje italyen yo sa, milanesa. E pa sèlman, kòm m te ka di sa menm, se pa sèlman pizza italyen renmen. Se pa sèlman pizza. M pral di l ankò, kòman yo fè milanesa. Kisa l ye? Milanesa, se vyann bèf. Se vyann bèf yo pran, epi yo pran farin nan, non, yo pran pen an, se pen an menm, a di yo fin fè pen an, epi yo fè pen an tounen farin ankò. Alèd de pen an, ou pran ze, ou met ladan, epi ou pran vyann nan, ou kole l nan pen an, ou wè sa fè l vin konsa. Kounye a la, w ap fri l nan lwil pou kapab manje jan w vle manje l la. Mwen, m pral manje l ansanm avèk tomat. Milanesa. Bon bagay milanesa. La li prèske bon, bon m vire l ankò. La m kwè la tout bagay bon kounya la. La li fin fri wè kòman l ye, sa di vyann nan gentan ap bèl kuit ladan. Sa se yon vyann bèf. So, men kòman yo fè milanesa. Antouka, mèsi tout moun.